Jwèt la gate medam e mesye, pa gen bouch gou menm pou chèf gangan Vitelòm, operasyon tònad 1, anpil rezilta, nèg tonbe, nèg anba kòd, anpil biznis kraze, lapolis fè dega, nou pral envite w gen detay. Bonjou bonswa tout moun byenvini sou tvlakayhaiti.com Jodi an se mèkredi 8 fevriye 2023 e nou kontan avèk ou ak menm plezi an, menm onè respè a, menm kè kontan pou n kontinye enfòme w sou sa k ap pase nan peyi Dayiti, presizeman dosye ensekirite a la a ebyen l ap fè raj, kidnapin agoch adwat, Lapolis pou lòt bò ap fè manèv pou fini ak dosye Vitelòm nan e nan moman n ap pale la medam e mesye Vitelòm nan pwoblèm. Vitelòm nan kouri, Vitelòm, ebyen misye la a se nan blòk Kenskòf ak Tomasen nan zòn sa yo ke Vitelòm monte pou l al kache paske lapolis lage 100 mil alè nan dèyè Vitelòm pou mete misye anba kòd, pou mete misye mòtèlman blese si l posib paske jan operasyon Tònad 1 ap lage la a anpil moun di bon pa gen anyen k pou sove Vitelòm. Si tout fwa ke l ta kite lapolis mete lapat sou li, nou pral envite w gen detay sou tout dosye sa yo la a. E genyen tou chèf gang Babekyou ki li menm depi kèlke tan nou pat janm tande l, ebyen misye sòti nan silans sila e gwo dega fèt e G9 an fanmi e alye man yonn man e tout retounen la a pou de bon e nèg yo lanse Revolisyon an, e revolisyon sa ki te pran yon ti pòz, enben l gen lè sou play ankò la a, e Babekyou ki tounen dènye fwa a la ki fè gwo deklarasyon medam e mesye enben ki li menm pral kontinye retire donk move je yo ki nan peyi a, nou vle pale de nèg ki nan politik, senatè, depite, boujwa yo k ap ame nèg nan geto pou mete yo fas a fas, enben Babekyou Jimmy Cherizier, misye sòti nan silans li, Nou pral envite ou tande tou kòman enben lapolis yo menm dedouble la pou yo fini avèk donk kesyon Vitelòm sa kap fè moun kriye, kap kidnape moun, kap vòlò afè moun, kap kraze kay moun, kap kraze kay polisye, kap kraze komisarya, kap kidnape polisye, kap touye polisye, enben fwa sa lapolis Frantz Elbé ki li menm lanse tònad 1 an la e tònad sa genlè tout bon pou kraze Vitelòm. Nou pral envite w gen detay tou sou divès polisye ki yo menm pèdi lavi yo anba men gang, anba men nèg ame e jiska kounye n ap pale la Frantz Elbé ki se DG pnh la li pa janm di anyen. Se kòmsi nèg sa yo pat fè pati de pnh la. Jan yo pase la Frantz Elbé pa janm di anyen e fanmi, zanmi, e kamarad dlo nan zye ki yo menm jodi a la pèdi e bon zanmi yo sa yo ki se 2 nèg ki tap bay peyi a yon kout men nan dosye ensekirite a e fwa sa a donk lapolis ki yo menm montre lè polisye tonbe yo pa kyè lè polisye tonbe donk ki sa pa rete anyen sou yo e se dan yo e se wont yo pase anba pye lè ou wè yo fè yon ti piblikasyon men pou nèg sa yo anyen pa etone yo lè ou tande polisye mouri antouka nou pral envite w gen detay nan videyo sa 400 mawozo tou nèg yo fè dega antouka nap tounen pou yon pwochèn videyo. Lapolis deside pou yon fwa atake Vitelòm. Enben lasosyete, wi, misye frape, nèg yo retounen ankò jodi a lapolis frape nan degwenn yo, malgre yo te tounen pou vin rebare wout ankò, lapolis frape yo ankò. Lapolis antre nan fyèf nèg yo. Donk imaj nap gade la yo, se anndan vant Vitelòm lapolis antre pou al frape misye. Donk Vitelòm, ou se gwo towo gwonde. Moun, anpil moun Tòsèl ap di w se antreprenè. Dayè gon ekip moun Tòsèl ki di ke se mwen k kraze Tòsèl ak bouch mwen. Paske lè kout bal ap pete gen bèt ki nan zòn nan, bèt yo tonbe. Dayè pou misye chape poul li, dayè pye misye pa menm fin bon, son cheval li pran pou l chape poul li. Jan w towo gwonde a, se kanpe batay li ye. Misye son nèg ki sipè entèlijan. E misye gen ekip nèg nan medya pa li k ap travay pou li. Pa egzanp, gon voice ki t ap sikile kote ke misye di ke bon, bagay n ap fè makak, lapolis, epi l ap bay, men bilan operasyon, 4 bèf, 2 cheval, blablabla. Efektivman, gen bèt ki tonbe vre nan operasyon an. Nou pa t konn sa? M te di sa yè. Gen bèt ki tonbe. Men, avan m rive sou detay sa yo n ap gade sou ekran an, m pa, paske m pral eksplike n kèk zòn ki la. Eben, gon bagay ki pase nan operasyon an. Pandan lapolis ap mennen operasyon an, se moman ideyal, Saint-Cyr Siméon pa gen tan tande sa, gon voice ki ap sikile. Gen kèk polisye te gentan tande l wi, men yo menm yo pa t fon. E polisye t nan fon operasyon an, yo pa tande bagay konsa. E a m di nèg yo, dayè, lè n nan operasyon mesye, konnen ke nenpòt bagay ka rive. Sa di n pa gen tan pou n ap tande sa moun ap di deyò, nou pa gen tan. E nou nan operasyon, n ap afwonte danje a, afwonte lyon an nan kòn ni, epi n ap vanse. Eben, ekoute, e gon voice ki pran lari. Paske nan vèy operasyon an, antre giyimè, gen yon kidnaping ki fèt. Mwen di antre giyimè. Paske misye rete lontan nan zòn nan, e materyèl Vitelòm ap itilize jiskaprezan gen dout sou yo. Materyèl ke misye itilize pou l kraze kay polisye, pou l kraze mi pou l rantre sou Bèlvil, gen dout sou yo. Moun Bèlvi ap rele et cetera bagay, ou konprann, kòmsi misye gen materyèl, misye vini la, li plati komisarya Pènye a, li kraze l plat. Y ap kestyone sou materyèl ki nan men misye, ki kote l jwenn li? Èske se achte l achte? Ki enstans ki bay li? Bon, sa son pwen detèwogasyon, mwen pa gen twòp detay sou sa, m p ap antre la. Men, y ap kestyone sou sa. Ki kote Vitelòm jwenn materyèl sa yo? Avan yè, m t ap montre nou. Y ap kestyone. Sepandan, pandan operasyon an pral mennen, men sa k pase. Pou la premyè fwa nan vi m tande bagay sa. Dayè, lè yo kidnape moun, bandi yo pa janm vle moun konnen nan ki zòn ke yo kenbe moun nan. Sa pa janm fèt. Bandi, dayè, gon teknik nèg yo itilize. Kote w wè, e sa t fè lè w ap lokalize moun k ap rele nan telefòn nan, si w panse se la yo kenbe moun nan, negatif. Yo gen dwa kenbe moun nan pa egzanp sou Bèlè, epi yo ou wè apèl la soti sou Vilaj. Nan lespri pa w se nan Vilaj li ye alòske li la sou Bèlè. Yo ka kenbe moun nan Vilaj, epi w wè apèl la soti nan zòn Dèlma, Dèlma 2. Lè w panse nèg Dèlma 2 t fè kou a poutan moun nan nan Vilaj de Dye. Sa di nèg yo gen estrateji yo itilize. Eben ekoute, jeneralman bandi yo pa janm kite pou moun konnen ki kote yo kenbe bandi yo, yo kenbe otaj yo. Bandi yo toujou pa janm kite moun konnen kote yo kenbe otaj yo. Eben, pandan operasyon an pral mennen, men sa t pran lari. Alo, alo. Wi. Tout moun ki sou gwoup la, CDG Kinton, kèlkeswa moun ki gon kontak nan lapolis, rele, rele, rele. Paske nou konnen m lan, m lan men mesye, mesye Vitelòm yo la, e lapolis ap fon operasyon la, mesye yo trè fache de sa, ok. E nèg yo, nèg yo, nèg yo menase pou yo elimine m. Mwen ki bon sitwayen m sa. M ta bloke misye 04 70. M ap fè emisyon lè sa 845 854 04 70. M ap fè emisyon lè sa ou tonbe rele. Pou di kisa? Ou pa envite nan emisyon an. Che gade yon pèp mesye, yon bagay terib wi. Ou wè pèp sa, li pap tande emisyon an men li jis anvi. Li anvi fè deblozay pa li. Tande wi, ann tande misye non. Se pandan m la nèg yo ap vin mennen operasyon an la. Silvouplè, alo, alo, tout moun ki sou gwoup la, CDG Kinton, kèlkeswa moun ki gon kontak nan lapolis, rele, rele, rele. Paske nou konnen m lan, m lan men mesye, mesye Vitelòm yo la, e lapolis ap fon operasyon la, mesye yo trè fache de sa, ok. E nèg yo, nèg yo, nèg yo. Bon sak pase zanmi sa la? Bon map bloke misye pou l pa janm fè sa ankò. Map tou bloke l pou l pa janm fè sa ankò. Wismin Dezòb e Samuel nan New Jersey Wood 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 Jersey map tou bloke l ok li pap janm fè sa ankò. Mèsi anpil. Ok li pap janm fè dezòd sa ankò. Epi m tou bloke l. Bon m tou bloke l sou WhatsApp la tou. Epi l pap janm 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 fè dezòd sa ankò lè yon emisyon ap fèt pou ke l tonbe rele sou li. M pa konnen w, m pa gen randevou ak ou, kounye a w ap di m pa saj, m pa janti, men ou t pa janti, paske w kraze emisyon m nan pou tonbe rele m san ke m pa konn kiyès ou ye. Prensip la ekri w ekri m, pa rele m. Ou konprann? Prensip la e sa l ye. Ou ekri m. Ou pa rele m. E sa prensip la ye. Ok? Ok. Ann kontinye. Silvouplè, alo, alo, tout moun ki sou gwoup la, CDG Kinton, kèlkeswa moun ki gon kontak nan lapolis, rele, rele, rele. Paske nou konnen m lan men mesye Vitelòm yo la, e lapolis ap fè yon operasyon la, mesye yo trè fache de sa, ok. E nèg yo menase pou yo elimine m. Ou konprann? Tiye m. Si lapolis pa fè bak. Sa vle di ke degaje nou komèt Janjak pou rele tout moun nou konnen pou fè lapolis fè bak. Ok? Pou fè lapolis fè bak paske se pandan m la nèg yo ap vin mennen operasyon an la. Silvouplè, alo, alo, tout moun ki sou gwoup la, CDG Kinton, kèlkeswa moun ki gon kontak nan lapolis, rele, rele, rele. Paske nou konnen m lan men mesye Vitelòm yo la, e lapolis ap fè. Sa vle di ke kisa pou n konprann la sosyete? S on peyi, lè m di n s on peyi difisil, s on peyi ki plis ke difisil. Eben se pandan operasyon sa a, Voice sa ap sikile kiyès m tande se DG Kenton Louis, se misye ki DG CNE. Misye mande pou lapolis kanpe operasyon an paske se moman l nan men nèg yo epi lapolis atake l riske mouri. Bon ok, bon banm di w yon pawòl seryezman Kenton Louis. Bon, ann di w ta mouri. Eben mèt la, kòm patriyòt, pito ou te ka pase pou sove lavi dè milye moun k ap soufri nan Pènye, nan Tòsèl. E patriyòt ou ye monchè. Dayè ou konprann, e pa dat w ap byen pase. A di w sa te ka rive w mouri pou ka sove lavi lòt moun ki nan mizè, nan soufrans. Ou konprann sa m di w? Ebyen bravo ak lapolis ki pa t bay voice sa twòp enpòtans. Nèg yo pote boure yo frape. Lapolis deside pou yon fwa atake Vitelòm. Lè misye sòti voice pou ap di bilan lapolis se sesi sela, s on fòm de divèsyon, s on fòm de matrakaj. Se manipilasyon k ap fèt. Paske misye li itilize sa menm kòm zam pou l fè divèsyon. On fason pou montre ke lapolis pa, se vre ke lapolis fè erè pa l. E yè m te di sa. Lapolis fè erè paske gen kote w prale, fò gen katografi zòn nan. Fò gen yon ide, fò konn kote pou sòti pou rantre. Men lè misye montre ke lapolis pa anyen ditou, m pral demanti misye a pati de sè imaj. Pa egzanp, e se sa, e paske lapolis pa tande m. Pa egzanp, gade pou wè kote pèl sa a, l ap vide tè la. Men m ap di lapolis sa lontan. Paske baz Vitelòm se e 3 rigòl. Dayè m kwè misye te menm gen peristil li nan 3 rigòl. Gade byen wi. Baz Vitelòm se 3 rigòl. Se Dume sou Basen Jeneral. Remake pou wè se zòn sa t gen plis twou t fouye ladan l. Fò n gen bon sans. Otomatikman nou wè gen tout twou sa yo t fouye nan zòn nan, se paske gon gwo chèf ki la. Sa vle di, ou pa k ap chèche Vitelòm epi se atè a la Tòsèl w ap chèche l. Ou pa k ap chèche Vitelòm, se atè a Pènye w ap chèche l. Non! Non, nou pa ka fè sa, Vivi Metellus. Paske mwen di n sa chak jou men n pa tande. Ou wè la, lè lapolis rive la, se vre ke gen dega, ke lapolis te kapab, kòmsi gen bagay, tankou m kwè gen je de je beton t pran kou, daprè sa m aprann. Men, gen bagay, pa egzanp la, nèg yo fè espas sa tounen on espas kote vòlò machin al sere. Lè lapolis penetre la, se anndan fyèl Vitelòm la antre wi. Sa di proyibe nèg k ap di w ke lapolis pa fè anyen. E pa vre, Vitelòm pran kou. Lapolis poko janm rive nan zòn sa yo, li pa fasil pou rive. Sa di si lapolis ka travèse 3 rigòl malgre anpil barikad sou wout lan, lapolis rive a pete bal a nèg yo, Sa vle di ke si gen volonte, gen yon ti mwayen, m sur ke lapolis ka mete tout gang sa yo an dewout, se swa nèg yo depoze zam, yo kouri kite zam, epi nan sa ap rive wi. Nèg yo ap rive yon moman, y ap kouri kite zam yo atè. E sa m bezwen, gade pou wè sa nèg yo fè la, gade pou wè. Vitelòm wi. Gade pou wè. Nèg yo mete yon barikad wòch sèlman, paske zòn sa gen anpil wòch. Nèg yo fouye yon pakèt twou. Tout sa yo se, m ap gade, m ap mande m èske sa se pa zòn biznis Lasini an. Fò m pale a lapolis pi prè, m pa konn kiyès ki chèf operasyon. E men fò n pale a TT. E gen yon operasyon n ap mennen mesye, fè m kredi sa a, paske mwen m di nou maten an. E gen bagay nou kraze bon ipe moun k ap vin di w oh se bagay malere, abi. Pa egzanp, si nou rive nan zòn Basen Jeneral kote nou wè kontenè anviwon 45 pye, m te denonse l dè le premye jou ke misye te vin plase l. Se yon kontenè l vin mete la pou l ka mete sòlda l. Kounye a l pran biznis ke l al mete ladan l. Sa di si n rive la nou wè se depatcha l. Lasini gen biznis nan menm lè l la ki nan gang Eskè ki se sòlda Vitelòm. E sa t fè fò n pale a TT. Mwen m di nou se yon ti kout men m ap bay. M pa gen kont ak pèsòn se yon ti kout men m ap bay peyi a. E m a retounen sou imaj nèg sa yo m montre n kiyès ki Lasini. Ou wè pa egzanp, bon m montre n sa. Bon m montre, ou wè imaj sa la? La se 3 rigòl egzatteman ke nèg yo pral travèse la. Yo pa kapab paske pil wòch la bloke yo la. Devan w ap gade la se 3 rigòl li ye. Kidonk lapolis finalman nan anndan Vitelòm. Sa di po pa kenn nèg nan medya k ap fè k ap bagay. Wi lapolis atake Vitelòm. Dayè nou konnen mwen menm se konsa m ye. Sa di si bagay la bon m ap di l bon, si l pa bon m ap di l pa bon paske m pa rete a pèsòn. Po pa kenn nèg k ap fè divèsyon, o sesi, bagay PH ki phtk. M nan vòlò avè nou. Lè n t ap gangle peyi a m t avè nou. Ou m te dwe ap denonse yo wi. Gen nèg se kounye a wi ap pran pòz denonse. Mwen menm, m t ap, m gen plis pase dizan m kanpe jan w wè m kanpe a rèd wi. Gen bagay m gen dwa pa t ka di yo paske m t atè a. Men m te toujou gen pozisyon m rèd. M pa nan vòlò ak kenn nèg isi non. Al mande Rony Colin. PDG Rony Colin mande li, mande l ba, di l, di l omwen, di l ba yon ide sou TT. Si m konn nan vòlò a nèg isi. Si m janm nan asosyasyon a nèg isi. M toujou fè respè m. E m toujou site Rony wi. Misye te toujou respekte m kòm nèg ki kenbe liy ni. M pa nan mache frite. M pa gen tan. Sa vle di ke zafè w tande nèg ap di w Vitelòm ap imilye lapolis. Mwen m ap di sa m lanse mesaj la aswè a. Si Vitelòm sou goumen, jan poul boukannen te di l, se kanpe goumen l ye tonton. Se pa al kache ap pete bal, e pa pran pòz gwo nèg ou, epi w jwenn medya k ap ba w pale, k ap fè makak. Se kanpe goumen. Kanpe goumen l ye. Paske nou bouke, mwen menm mwen m bouke. Dayè m pale de nèg sa yo twòp. Mwen bouke. Sosyete a bouke. Li pa nòmal pou ke chak kote w pase, se yon chèf gang k ap deside èske w ka dòmi, èske w ka leve la. Misye pran kay moun li vle nan zòn nan. Pèsòn pa ka di l anyen. Avan yè, enben, lè yo pran bis sa, misye se youn nan nèg ki pral pèdi lavi l. E, gade byen sa m pral montre n la a, kiyès ki pral touye misye? Se towo sa a, gade misye byen. M ap chèche lòt imaj, men w konnen l pa twò fasil. Pou detente yon grenn nèg sa yo, l pa fasil. Men w konnen, n ap tcheke atè a. Se towo sa a, misye se ti, misye leve, yo tou lè de leve ansanm. Towo sa w wè ki bay la, cheve l tcheng tchong nan, se misye ki asasine Carl Henry. Rezon an, se paske ni misye ni Carl Henry leve sou menm katye, youn konn lòt. Enben, avan misye tiye Carl Henry, misye rele Marc Hérode, avan l tiye Carl Henry, li fè Carl Henry rele manman l Pòdepè pou l di l ke li nan men chèf e li p ap retounen ak lavi. E non sèlman li tiye Carl Henry, jenn gason n sot gade an, li mete dife sou misye. Merci à toi Luckson Louissaint. Wè Luckson di TT, monchè ou merite respè. E m pa ka pa sipòte show sa. Merci à toi et merci également Mag. Merci, afè pa n toutan. My nurse. Da, merci à vous. Ekoute, donk, se misye ki asasinen jèn gason sa. Misye aktyèlman se youn nan chèf gang ki fè pati baz Kokorat 100 Ras k ap kòmande sou wout Gwo Mòn, Basen Ble, k ap kòmande nan zòn Ti Bwa Dòm. Se menm nèg sa yo e se menm ekip nèg sa yo wè ou te wè majistra a t ap pale w la wi. Nèg sa yo kounye a ki vin fè pati yo tou, yon pakèt ladan yo vin entegre gang sa, genyen ki nan Savyen k ap frape. Nèg sa yo kontinye ap frape sou Lakwa Peris, y ap frape. Donk se misye. E gon enfòmasyon ke m jwenn, ta sanble ke misye, li pa rete anba a non, misye toujou ale nan vil, nan Pòdepè. Pa egzanp, m jwenn enfòmasyon ke misye te nan vil la avèk lòt 2 nèg avè li, gwo manch nan men yo, epi yo ap desann, byen poze. Sa di ke vil Pòdepè aktyèlman la, se yon vil ki kòmanse parèt un pti peu difisil, Kervens Dossou, paske bagay yo vrèman konplike. Donk, se jenn gason sa a, premye imaj lan, nou gade la, Carl Henry, ke misye egzekite, e vwala. Se notre Haïti chérie. Ainsi va la vie, kilè n ka vin la pou n bay yon bon nouvèl? Nou pa konnen, men sitiyasyon an konplike. Ok, ban m ale rapidman, avan m ale nan dosye sa. Gon bagay ki atire atansyon m, ban m ale la rapid. Ok? Eske nou wè m oblije fon ti rete sou nèt la tanzantan, moun ki gen YouTube, Facebook. 2 imaj ki sou ekran se 2 polisye. Gade yo byen. Paske mwen menm, mwen la pou m ankouraje travay polisye yo. Menm jan si anndan lapolis la gen move je, m ap denonse l. Menm jan m di w m ap travay se yon towo t rele sniper. Misye pa pè pèsòn, misye tire moun pou nenpòt ti detay, misye pa respekte pèsòn, kote timoun, kote granmoun, se pa vini w ki pou sove w. M ap travay sou misye. Avan yè m annik fè yon ti pòs epi m wè gen 2 3 blofè sou yon gwoup ki tonbe plenyen, o TT, o sesi. Paske yo tout se menm vòlò yo. Yo tout se menm blofè yo. Sa di yo pa gen enfòmasyon sou nèg la non. M annik site non l epi yo gentan, m pa konn sa k pase la tranblad pran yo. N ap gentan konnen. Sinon nou pap pale de menm sniper. Men si e de sniper pa m nan m ap pale a, misye se yon kriminèl, yon vagabon, yon kriminèl notwa ki anndan lapolis e ki konekte a prèske majorite chèf gang nan kapital la. TT k ap pale ak peyi a. Rete branche. Lè m vin la m ap prezante n misye, epi lè sa n a di m sa n ap di a. E paske n gen yon sosyete dezòd, pa gen jistis, enspeksyon jeneral pa konn sa l ap regle, dayè pa gen vetting ki fèt sou polisye yo vre, yo pa gen kontwòl anyen, Frantz Elbé, chèlbè l ap fè, sa di pa gen kontwòl anyen, chaje polisye move je ki nan operasyon tou ak bon polisye. Rete branche. Sa di si genyen yon bon polisye k ap travay, japlodi. E ma anpil bon polisye k ap travay yo, yo konekte ak TT. Se yon verite li ye. Sa di nèg ou wè k souvan ap atake TT se polisye yo pa fin bon moun. Paske pou travay m ap fè la, pa gen ankenn bon polisye ki dwe atake m. Okontrè tout dwe bò kote m. E lè yo pa ba yo ti kat la, m mande l pou yo. Sa di tout bon polisye dwe bò kote TT. Depi yon polisye ap atake TT, li pa fin bon polisye. Men ankèt sou li nan limedya. M klè sou sa? Ok, 2 polisye sa yo, misye rele Stevenson Louis. Premye a, sa w wè k a inifòm nan. Misye se Stevenson Louis. Dezyèm nan, se misye ki rele Dodly Lafont. Èske n sonje m te fè yon emisyon, m t ap di ke m pa konprann. Se vre evènman yo vini kòmsi youn aprè lòt. Men, kèlkeswa jan yon polisye mouri oubyen disparèt, yo tout gen menm enpòtans paske yo ap travay yon enstitisyon, nan yon enstitisyon. Ok? Y ap travay nan yon enstitisyon. Sa vle di ke lapolis dwe gen kontwòl kòmsi manm li yo. Ekoute, premye sa, premye imaj ou wè ka inifòm nan, misye rele Stevenson Louis. Mwen d'une semèn avan ou tande te gen 2 polisye nèg vilaj te atake, nèg krache dife pran misye pandan l sot chanje chèk li nan bank santral. Stevenson Louis. Misye se timoun ki leve la nan Delma 2. Sa di si w wè misye nèg yo pran li pa retounen, se poul boukannen t bay lòd pou misye pa retounen. Misye se atè al leve Delma 2. Pandan misye sot chèche, sot chanje chèk li, nèg krache dife yo pran misye. Jis moman n ap pale la, pèsòn pa konn sa misye devni. Lapolis pa janm di anyen sou misye. Alòske, lè m al mennen ti ankèt mwen sou Stevenson Louis, misye se yon bon polisye, m kwè misye te nan DCPR, misye pa yon nèg ki konn nan zafè moun, etsetera. Sof ke misye se la Dèlma 2 l leve. Apre sa, misye jan zòn nan vini a, misye vin gen lè la monte sou 24 yo anlè sou 18 sou 24. Pandan misye sot chanje chèk li, nèg yo pran l. Nèg krache dife yo pran l. Avan yo tiye misye, selon enfòmasyon ke nou genyen, yo rele poul boukannen mande avi, se nòmal, paske nèg yo pa pa a tiye yon polisye san aval poul boukannen. Ta sanble nèg yo te gen soupson pretèkstan ke misye, misye kòmsi swa ta bay enfòmasyon sou yo, yon bagay konsa. Misye pa janm tounen ankò. Ok. Dezyèm polisye a se Dudley Lafont. Misye se youn nan 2 polisye nèg vilaj te atake. Sa vle di, m ap pale de Stevenson mwen d'une semèn avan, wi. Sa di, mwen d'une semèn apre, Dudley Lafont se youn nan 2 polisye nèg vilaj atake pandan nèg yo te nan yon machin PNH nan zòn Richard Heron epi yo atake nèg yo. Lòt polisye a blese pa bal e bandi yo yo kidnape misye. Misye ti nèg e Kavayon nan sid. Nèg trè saj. Eben, lè nèg yo rive pi ba machin nan pa vle ale, nèg yo dezabiye machin nan, te gen zam yo pran li etc. Epi yo pati a misye.